vòlè, sa fè nou movèz imè. Afè djòlè, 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 ou konn sa k wi, li pa fè minè. Ti bebe, w ap pran lari, madanm nan pran nan lavi, nou jwenn nan kote bali, e nou ka fini pati. Si w di la bande jel. Bonjou ou bonswa, sa depan de lè ou pral gade video sa. Jodi a nou pote yon nouvèl se pou nou sou chanèl Hercule Zen Pozitif TV a. Mezanmi, chak jou wap plede di konsa ou se fanatik bourik de latalay, ou renmen bourik, ou renmen vibe bourik. Men, jamè ou pa janm mande kiyès ki bourik de latalay la, kote nèg sa soti, ki nèg lap imite, kòman l fè se fòm rap sa w lap fè. Ou pa janm poze yon kesyon konsa. Ou annik chak jou rete di, m se fanatik bourik de latalay. Mezanmi jodi a, Hercule Zen Pozitif TV konnen ke wap bezwen konnen kiyès ki bourik de latalay la, l al chache zen an byen lwen pot ba ou. Zen an te mèt te azouboudou, n ap al chache l vin avè l pot ba ou. Mezanmi, jodi a, bagay yo melanje. Bourik fè konnen ke kiyès li ye, ki kote l soti, kiyès l ap imite e ki moun li renmen. Mezanmi, ann swiv. Si w potko abòne, peze ti bouton subscribe la pou w ka jwenn tout nouvèl zen nou pral lage yo. Paske se sèl fason sa w ap ka ede nou avanse. Hercule, Zen Pozitif TV. Ann ale! Ok, ou still al lekòl men? Wi. Oh, ban m rapidman mande w nan ki nivo ye men? Ah. E ou k di m al lekòl G. Nan moman la kòm si Benz n ap fè filo, ou konprann? Ok, ah bon bagay men, bon bagay bro. Yo, keep it tight man, so, e toujou fight avèk lekòl la paske li enpòtan pandan w ap fè mizik epi w ap avanse tou sou plan sa men. E bourik, mwen menm m tande w, premye mizik m tande w se Oh! Jezi! Peyi m bloke! Jezi! Mwen pa ka manje! Jezi! Kidnapin souvan? Jezi! Alèz! Fò m di w, lè m premye tande mizik la, m di, oh, so funny man. M di, oh. Men, si w ti, big up si w ti, si w ti, big bro, e lè m wè si w ti poste bagay la, epi m di, ah, men sa misye ap di konsa? Ba, oh, Jezi, bagay. Jezi. Epi rete m rete, epi m ap tande refren an nan bouch yon ekip moun, m di, oh, Jezi, bagay. Epi, ala apre, m vin ap tande w nan kèk drill music. Avan nou antre nan tout detay sa, ann pale de ou, kiyès ki bourik la, e ki aktivite w mennen, depi kilè w nan koze mizik, spesyalman rap menm? Ah, mwen m antre nan mizik depi 2009, 2009 m gen 9 an. M konn te toujou still tande Barikad anpil, men m renmen Barikad mwen amò. M renmen Dejavu anpil. Menm lè jan pou m ta viv Dejavu m pa t gentan viv li paske lè sa nèg te timoun men m te konn tande Dejavu anpil. Fantom, Izolan, nèg sa yo, respè men Rock Fam. Se yon bèl gwoup li ye, gen ekip nèg. Viv a manman w a papa w? Yo, like, manman m mouri, man. Oh, but sorry. Manman m gen 5 an depi l mouri, men papa m toujou la, still ap frape. Ok, but sorry, man. Ah, ki premye fwa ou pral rantre nan yon booth oubyen nan yon studio pou al fè yon mizik epi pou lanse w? M antre nan booth, ou kwè pa, yon afè 2011 oubyen 2012. Ok, e pa O Jezi ak premye mizik ou? E pa premye, O Jezi an e premye hit mwen. Ou konprann non, men mizik m te fè a, se, m te pase nan anpil gwoup tou, ou konprann? Oh, ah, bay istwa yo bro. Bro, talè, bay istwa yo, fè moun konnen w pale. Ou gen mikwo a nan men w, ann pale. M fèt Site Choun, Site Choun li menm depi w di Site Choun ou tou di Riyèl Vayan CD, ou konprann sa m ap di w? Site Choun Vayan m fèt la depi tou piti, m leve frè m, m te jwenn tout blòk lan, gon ekip nèg atis ladan, te jwenn Sokleng nan zòn nan. Staff ki te rele Sokling, ou konprann non, ekip nèg rèd, men nèg yo pa t chante, men nèg yo te toujou still rèd. Drip. Yeah, ou konprann sa m ap di w lè m leve m vin jwenn zòn nan bagay sa yo, men m vin renmen mizik tou, epi m vin jwenn lòt gwoup nan zòn nan, nèg ki vle kòmsi renmen mouvman menm jan ansanm avè m, epi n vin Konekte. Konekte epi nou fè gwoup nou ki se YMCK, YMCK. YMCK? Yeah, YMCK. Non, gon Y m konnen, YMCMB m kwè, yon bagay konsa. Non, nou menm non. Alò, e pa YMCMB, Cash Money. Yeah, YMCK, yeah, se YMCK, YMCK lan te gen yon ekip bèl atis ladan. Te gen Aspili, te gen Fatbi, te gen mwen menm, te gen God la. Nou te kòmanse ap vin frape, men vin gon bagay tou. Lè gwoup lan kòmanse ap vin bagay, gen nèg ki kòmanse ap vin pase, nèg yo te toujou still pi gran ke mwen. Ok. Nèg yo kòmanse ap vin pran kòmsi like matirite. Nèg yo menm kòmanse vin gen bagay yo ap jere. Ok. Sa k gentan gen fanm ki gentan. Ya. A wè non, nèg yo kòmanse ap vin bay, kounya nèg yo vin kòmanse lache. Men m te toujou renmen mizik, renmen mizik. Menm lè m pral lekòl, m tout nan lari kas nan zòrèy mwen, m ap chante. M ap bay, tout moun te konn ap di m fou bagay sa yo, men m te tèlman renmen mizik, m pasyone de mizik. Pa panse atis la, si m renmen atis lan la, M ap tande mizik li lonji pou m sipoze konnen l. M wè sa. M wè sa lakay ou. M renmen mizik anpil. Ou konprann non? Apre sa YMCK vin kraze. Men m te gentan fè yon pakèt eksperyans avèk YMCK. Nou jwe fèt Senpyè. Lè sa Mateli sou bèl pouvwa l. Ou konprann non? Nou jwe fèt Senpyè. Nou jwe Igwana. Nou jwe Olympia Night Club. Lè sa sa touch. Mechanste. Lè sa Mechanste potko Mechanste konsa. Men misye te toujou rèd. Te toujou ap frape. Franco love tout nèg sa yo nèt, lè sa m te tou piti bagay ou konprann non, n ap bay. Apre sa YMCK vin kraze, kounye a m te kòmsi m te vin antre nan yon kòmsi m pa mete kòmsi sa lebèl, kòmsi se yon gwoup. Li se Seven Million, Seven Million se te mwen menm, Jamal ki te familyarize l ansanm avèk. Ok, Jamal New Wave. Yeah, ki te, ki te, Seven Million te familyarize l avèk New Wave lan kòmsi. New Wave lan li menm bay epi Seven Million ba kòmsi se New Wave kap bay li. Men kòmsi men jan bagay yo vin bay li pat kòmanse alèz pou nou, kounye a nou menm vin kanpe m jere karyè solo m pase m wè m gen twòp kapasite pou m vin nan gwoup avèk nèg ou konprann sa map di w lan. Epi m vin rete m frape solo kounye a Love Akè vin pran m. Kounye a n ap fè koze. Fè koze isit. N ap fè koze. So, ou konnen, karyè w poko long, men gen anpil moun ki gentan twouve ke w vrèman enteresan nan sa ke w ap fè a. Like, premye bagay ki atire moun se tenb vokal ou. Men nou pral vini sou sa apre. Avan, kite m mande w, tout lè w te nan YMCK, tout lè ou te nan Seven Millions, èske ou te ou t ap fè drill? Non, lè sa m te konn, m te konn rap. Ah ok. Mwen yon rapè m ye, men menm ti jan vini men menm. M renmen tandans lan, m wè tandans lan pral avè m tou, men m son nèg menm depi m tou piti m ap batay frè tout lekòl. N ap batay, n ap goumen, ou konprann? E lè m vin wè drill lan li menm, drill lan e sa l defini menm ki se vyolans, ki se bagay. Konprann sa nou menm nou ka chwazi nou kòmsi nèg ki kenbe zam nan. Nou konn depi yon nèg la vyolan li toujou sou batay toujou sou goumen wap toujou jwenn stil mizik sa yo l renmen yo anpil. Li renmen SAL mwen anpil. Ou konprann nan m tande konsekans mwen fim mwen anpil. Ou konprann? Kounye a drill la li menm vin parèt la yo mwen m plis bay ladann epi map frape. Ok. Rèd rèd. Men men kisa ki atis ki pral enfliyanse w pou antre pou di tèt ou wap fè drill menm? Yo, m tande yon pakèt atis frè m. M tande Favio. Favio. M tande Pop Smoke. Men nèg kòmsi m renmen anpil, misye rele J-Bag. Misye se yon Afriken. Yon Afriken. Misye rèd nan drill anpil. Alèz. Bon, pandan w di Favio, w di Pop Smoke, an n tou rantre nan drill la ke w ladan l lan la. Anpil moun estime ke ou gen yon sòt de kopyaj w ap fè de Pop Smoke, kòmsi w trè sanble Pop Smoke, ou trè Pop Smoke nan rap ou. Frè monchè, bon m pi fò, m pi fò ke Pop Smoke wi menn. M pi fò ke Pop Smoke monchè. Sa k fè w di sa? Bon paske m santi sa. Rezon? Bon paske Pop Smoke fè yon mizik sou yon beat. Epi nou menm nou fè yon mizik sou beat Pop Smoke lan, w ap wè de bagay diferan, w ap wè Ayisyen yo pi rèd. Se striktik pa genyen, pa gen endistri ki fè kòmsi m pa gen bougadi m nan, e bougadi m ki ta sipoze pa gen devan Sky la. Alèz. Kounya, vwa a, e pa imite w imite Pop Smoke, se modèl, se vwa w menm? E vwa m wi papa. E pa di moun k ap di w trè Pop Smoke yo, w ap imite Pop Smoke, e pa sa. Non Pop Smoke se yon atis, yon bèl atis misye, misye rèd. Men e pa Pop Smoke. Non e J-Bad, nigga sa rèd anpil, misye se yon crazy black menm jan avè m, ou konprann. Epi misye se yon blood tou, epi alèz. W ap fè drill, nan moman n ap pale a la, ou gon buzz autour de ou. Ou gon atansyon, ou gon fokis ki sou ou paske anpil moun estime ke sa w ap fè a, jiskaprezan w ap byen fè l. E moun ki tizè rap, spesyalman tizè drill, trè renmen vibe ou e trè renmen mizik ou. Men konsa tou, gon gwoup moun ki estime gen twòp violence nan mizik ou. Gen twòp vyolans, ou pale de gang, ou pale de zam, ou pale de yon ekip bagay. Emosyon. Poukisa? Vwala. Kouch sa yo fò manyen yo papa. Si ou di Roodboy ap fè love, Kenny ap fè love, fò gon nèg la pou fè mizik vyolans yo tou wi frè m. Pase vyolans yo ap fèt la anba je nou an tou frè m. Sa pa vle di se sa shit bourik lan kòmsi son nèg kòmsi k toujou ame k toujou ap pete moun. Men bagay sa yo toujou ap fèt, ou konprann sa m ap di w lan. Epi m jis fè drill lan, drill lan li menm e de sa l preche, de bagay li preche, pandansetan m fè lòt mizik tou. M fè O Jezi, m fè Moto, m fè Èske w gen moun ou la avèk Aksan Fòs, m fè yon pakèt lòt stil mizik ki se, ou konprann sa m ap di w lan, men drill lan li menm kòmsi m wè drill lan, m plis resanti m ladan, ou konprann sa m ap di w lan. Men, Èske w ap viv pèsonèlman vyolans sa yo ou menm? Nan ghetto, nan street ou? Wi, m viv bagay sa yo anpil. Bon, n ap fè videyo, ti mesye yo t ap fè videyo, ti mesye New Wave yo ap fè videyo, m al nan videyo. Arsenal. Lè ensidan. Arsenal. Wi. Te pase, ou te la? O, e mwen k ak boutèy koka m nan menm. Non, nan videyo a, m konnen. M te la, wi. E mwen k kouri anvan. Koka k te nan menm nan, bal la pran nan koka k te nan menm nan, koka, e sa k fè depi m nan videyo m tou a koka m. Li te ka pa t ka pran nan koka e nan pwent men l tonbe. Kounye a e koka k ba li tonbe nan koka. Non true story ou banm la a. Oh, mwen kouri anvan nan videyo a wi. Misye di li kouri. Ah, men si m rive lakay mwen. Wè lè m di w lè m rive lakay mwen. Shit! M pa anlè, m pa atè. Men mwen jis antre m di, sa k rive la mesye? Men mwen k rive an menm pou mwen tout nèg ki dèyè yo mouri. Ok. Pase jan nèg yo desann nan e pa bagay tchuip frè m. Nèg yo desann tou pete sou tout moun nèt. Menm moun k ap gad videyo. Kounye a m di waw, kwè atis sa ta vin mouri la mesye. Kounye a men m vin kouche, lè m vin kouche m di shit fò m al benyen. Pandan m pral benyen epi mwen vide premye dlo sou mwen kounye a yo di woy men polis yo fè fou nan zòn nan pou gad kiyès ki te nan videyo a pou yo arete yo. Ok, nan menm zòn nan w te. Wi, nan menm zòn nan, blòk mwen. Ou konprann sa m ap di w la? Kounye a m kouri pran kivèt dlo a m remete anndan kò m take pòt mwen. Yo di men ti sè m nan ap kriye, yo di men m mouri anba ravin Pentad. Kounye a menm kounye a m pran rad mwen epi m kouri. Lè m moute m al dòmi kot ti sè m nan demen maten granm bonè m rive m moute Dèlma k alò vakè. Li poze. Ebyen depi lè a w kite street la. Kite street la pou yo. M ba ou zòn nan. M ba ou zòn nan. Sa w di m la man? Sad story. M panse polis la dwe pi pwofesyonèl ke sa si tout fwa se te polisye vre ki te desann machin nan, paske selon anpil moun, e nèg yo desann an inifòm se vre, men gen anpil moun ki di tou genlè e pat polisye yo te ye. Mwen menm pa ka defini si e te polis, si e pat polis, men sèlman n jis wè bal pete sou nou, ou konprann? Nou pa konn polis, nou pat konn kiyès, men si nou, men sa n ka di e polis pou l ta ye, men n pa ka di si se polis, si e pat polis, paske inifòm sou li, inikman depi w wè nèg a inifòm sou li, sa l ye polis li ye. Ou konprann sa m ap di w la? Epi nou tout kouri. Epi apre sa antèman nèg yo map big up tout fanmi Ben avèk Asala nèg sa yo k mouri bagay sa yo men nèg yo te renmen mizik anpil nap toujou travay e konsa tou e mwen k te ka mouri te ka yon lòt nèg ki mouri tou e konsa paran ta pral pranl tou ou konprann sa map di w nap toujou still fè mizik poun fè kè nèg sa yo kontan. Banm mande w yon bagay, Bourik de latalay, poukisa? Ou sòti latalay oubyen? Sen Michel de latalay. Wi. Wi. Ou te gen ti jwèt non bourik oubyen? Eksplike m poukisa non an. Lè manman m te konn sòti mwen, m te toujou konn kite matisè m nan frè. Men depi wè m fin manje m vant mwen pa plen. M voye manje sè m nan ale nan graten. M pase manje pa l la nan graten. Lè konsa li t ap vin ban m djòman, m pase nan dènye fay li tou ap di m bourik, bourik. Ok. Kounye a depi l wè l kounye a non bourik la vin tou kenbe. Sovaj! An bèt. Ou konprann sa m ap di w? Apre sa menm gen majorite fanm ki sot Sen Michel. Kounye a m tou rele tèt mwen bourik de latalay. Ok, kòm ou tou sot Sen Michel, ou tou di e latalay. Alèz. Bourik. De latalay. Mwen m panse non an te sòti non fawouch, kòmsi trip nèg ap trip sou ou. Non nèg pa t ka pran chans trip sou mwen. Poukisa? Oh pase m te konn ekip fè pè nan zòn mwen monchè. Ah wè, nèg ka tape w mwen. Non nèg poko janm fè sa. Men nèg ka tape w. Non m pa gen pwoblèm m konn nèg ka fè men apre sa fò w ret tann efè segondè a fò w ka jere efè segondè a papa. Ah wi sa genlè danje. Nou pa danje papa. E mizik n ap fè atis nou ye ap gon pil moun ki renmen atis lan depi w manyen atis la ap gon pil moun k ap prè pou ede atis lan. Konprann non ou ka se sou w manyen mon frè w ki bat ou pou mwen paske l renmen atis lan pou sa w ap alèz. E e tiye bourik la bande je l? Non, bourik la pa ladan, tiye kabrit la. Vwala. Bèf la. E konsa. Bourik la pa ladan. Poukisa e sa yo? E kabrit la? E bèf la pou yo tiye? Non papa men kijan kijan mizik sa fè vini menm? Gen de kèk bagay yon moun ap fè kòmsi l ap fè moun nan kòmsi like yon bagay ki mal, li pa kite moun nan wè. Ou menm yon kidnaping kòmsi lè moun nan ap fè l men oblije kòmsi bouche tèt moun nan pou l mennen moun nan kote pou moun nan pa Viv sa k ap fèt lan. Moun nan fè w kado yon chen oubyen yon chat, li mete l nan yon sak pou ou pase chat la ka tounen, l ka tout bagay. Kounye a nou menm nou oblije l kòmsi nou pa bezwen kòmsi pou l parèt kòmsi like twò vyolans. Moun ap di w sa tiye Marvens oubyen tiye Sabrina bande je l. Kounye a nou fè l kòmsi an bèt yo. Ok. Ban m di w. Poukisa nan drill ou an, se gang, alò, m te poze w kesyon an deja, men m ap poze w li sou yon lòt fòm. Poukisa nan drill ou an, se gangsta, poukisa ou menm ou plis nan gangbang nan? E m pa ret nan gangbang nan sèlman, paske menm zoe aparisyon m fèt, mizik sa w ap vini. Ok. Men w p ap rete ladan l. Nou p ap rete ladan l, n ap fè bagay. Ok. Kounya, right now, Sou kisa Bourik ap travay kòm pwojè, kisa w genyen? Non, m gon pwojè kòmsi pou m ta fè yon EP. Ok. Pou m ta sòti yon EP an desanm. Yon EP, m gen pwojè a nan tèt mwen pou m fè yon EP. Men kòmsi m gen videyo m la k ap lage 22 avril ki se Tou pou latak. Epi videyo melodi an sòti tou ki se mwen menm, JJ 445, Konprann non Vèse, Bendo, Ashon, Jamal, tout nèg yo nèt. Pou moun yo toujou kontinye ba nèg yo love lan, toujou sipòte m paske m ap travay plis pou fanatik yo renmen nou pi rèd ou konprann. Ok. Kounya, banm mande. Epi Chavann sa bon menm. Chavann. Chavann, yeah, m big up Chavann.